Pale Kreyòl Magazine. Ito Beats, baby. Ito Beats, baby. Jezi. Depi lè mal gen pou m tchwe malpougra a, se mwen kòd la pran. Kou a pa bon menm. M pa ka sipòte. Vye kòde nonm sa yo, Jezi. Menm manje m bliye m bay. Se sa k nan lavi a wi. M pa t dwe al dè tiye misye. M pa t dwe al dè tiye l. Omwen m te ka jije avè l yon lòt fason, men m pa t dwe al dè pou m tiye li. Se mwen espedisyon an t ap pran. Si m pa gen bon ginen avè mwen, si m pa gen bon dyab avè m, se mwen k t ap pèdi. Jiskametan m pa konn si m p ap mouri bon men kou a, m pa ka sipòte kou a, kou a, kou a rèd tankou bout bwa. Se yon fèy met sou li la, se li k pou deli san an. Ooh, mesye ala move bagay lè w ap fè lemal. Fin boule kay nèg la. M al chache tchwe l met sou li. Nou nan yon ti diskisyon, nou batay. Se nou tou de batay. M te ka viktim li, li te ka viktim. Aprè sa, sa frèt. Men m pa t bezwen al tchwe l pou sa. Oh, men Dema, wi. Sa k gen la, mesye? Woze. Sa ye. Yo mafya. Mande padon, wi, mwen. Mande padon, wi. Sa k gen menm, mesye? Nan viwon, wi, bòs la. Mesye, m gen bon nouvèl pou nou. M bòs serye, pa ye, monchè. Nou konnen m deja mafya mesye, ay di fò m chache. Mesye m gen 2 bòs la ki gentan just pale ansanm avèk mwen menn yo. Nèg yo just di m yo pral gen bagay e yo pral fè bagay avè nou. Mo sa m bezwen nou an, e gen bagay ki pral tonbe nan baz la la tou. A di w ap vide sou nou la wi. Too real mafya. Bòs la ou toujou ap di nou bagay sa yo wi. Non bòs la vin Mafya ban m di w yon bagay, fòk m toujou kapab di w li. Paske mafya menm jan avè m ou ye, paske ou toujou prè pou mouri menm jan avè m. A di w ap vide sou nou, depi nenpòt bagay ki tonbe ap vide sou nou. Too real mafya. Vin pale fidèl. Bòs la, bòs la, ou toujou ban nou pawòl sa yo wi. Ah mwen, sa w gen, ou konnen bagay yo kòmsi konsa yo ye, m pa ka kòmsi gon bagay pou m pa di nou, paske e pa mafya menm jan avè m nou ye. Non bòs la pa blo non, m konn sa. Èske nou pa prè pou n mouri ansanm avè m? Vin pale. Oh, alèz monchè. Nou pa dakò mesye? Oh, bòs la pa konn nan pa limit la. Alèz. Dèyè mafya nou ye, n pa ka pè moun, n pa ka pè avanse. On bagay konsa l ye. Yeah. Epi nan baz la apre wi wi. Ou fin pale mafya. Prensip. Too real. Sa fè m renmen w tou wi, paske yo gen respè pou chèf. Sa vle di antanke mafya men ou konn prensip la deja. Ou sipoze bay moun ki sou tèt ou a menn respè. Yeah, prensip. Pa gen anyen nan sa. Moun k ap pale, k ap pale, moun k ap radote, k ap radote. Antouka se gason m ye, m pa mouri se paske m gen bon dyab avè mwen ki fè m pa mouri. Men m te ka mouri jou a. Sa poko janm fini pou mwen menm a misye. Non sa poko janm fini. M konnen gen moun ki ta renmen pou m mouri, gen moun k ap kanpe sou de ran y ap tann lanmò m. Men se poko jou pa m nan. Lè jou pa m nan rive m ap mouri trè senp. San pwoblèm, san difikilte m ap mouri. Men lòm pa ka tchwe m konsa. Lòm pa ka tchwe m konsa. Lè m ap revandike pou dwa sosyete a, m revandike pou tout moun. M revandike pou tout moun. Alò gen dil ki tonbe nan zòn nan. Ki moun k ap abati, ki moun k ap pran kou, se mwen k ap pran kou. Men pèsòn moun pa di anyen. Men kon se mwen k leve kanpe pou m tire revanj, yo wè m merite mouri, m merite sesi, m merite sela, m merite sela. Men sa pa ka pase konsa. Men fòk gon moun ki gen gason nan, gason kanson ki pou diskite. Kounye a, pandan y ap rejwi, mwen menm menm, m ap pase mizè, m ap soufri. Ou jwenn moun kanpe batay avè mwen. Si l pa t fè karate, si l pa t fè karate, l pa ta ka ban m tout kou sa yo. Se paske l fè karate. Mwen se nan maji a m ka pran l. Se maji a m konnen, se dyab la m konnen. Se la pou m al jije avè w. Sa m bezwen mesye, m pral veye la, m pral bwè yon ti byè la, ou konprann, nou konnen nou menm mafya n ye, sòlda n ye, n pa ka kòmsi al nan sou. Wè sa m bezwen nan, fò n kontwole nin nan. Gon ti te pi ba la menn, jere kèp kèp. Non, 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 pa gen pwoblèm. Gon ti te la, ou konprann, tèt frèt e. Ok, demen ap fini. Kale bouda w, ey. Alèz. Wè mesye, wè ki an demen ap fini, m frekan l ap voye n al bwè te. Se dwòl anpil wi. Ey, ki bagay plen sa mesye, ki tenten nap fè la, nou pa gen kòb nan men nou? Sa m ta di tou bòs la. Bon nou gen kòb nan men nou epi nap fè makak mesye. Se fè n vye bòs pa nou. Ti tande m di tout sa m di, bòs nou la. Tout nèg ret pozitif tande mesye. Tout bagay ap sa, mesye ann vire. Ann al zòzò kounya nou menm. Nan krèy m prale frè m pral byen pase. Baz, jan bagay yo ye la papa, map lage pye m wi papa. Paske ou konnen kòb nèg la nan menm menn, m tande misye ap chache m epi lòt patnè a gentan ale. E ou k blobè l pa peye papa. A monchè, m pa nan bagay sa ankò mwen. E pa sèl mwen k blo l, nou tou lè de a blo l ou wè kòman ou vin fre. Antouka bèl pa fini menm tou papa, kòb sa te gen yon kòb ki tap gate nèg la menn. Dat m ba nou yon bagay nèg la vin anpil kòb vin ban mwen. Ah nou byen fre la. Fanmi nou pati. Bòs sa silvouplè. Bon bagay. Rive sou nou non frè. Rive sou ou? Kòman rive sou nou an? Non vin ba nou monchè. Ou met saj, ou met saj. Ou pa premye moun m wè nan stil ou ki move konsa. Ou rèd wi frè. Ah wè. Ou fre anpil. Ou pa tap viv Ayiti menn. Ayiti, Ayiti. Nèg ap fè efò. Nèg ap fè efò. Ok, ok, ok. M pap ba w manti bòs la, ou sanble orijinal wi. Ah wi, bon, orijinal la li menm m pa tèlman bagay avè l non, se orijinal. E to pat te bay vag, e Money Mike te vin lèse sa. E sa fè m te plis kanpe nan Kim Pasi a. Ah ok, tout bagay sa yo fini men m ka poze yon kesyon silvouplè, si sa pap deranje w, m pa renmen. Bon, m pa konn ki kesyon ou pral poze m. M renmen stil ou anpil wi men ah ou konnen bagay yo Nan ki fason ou renmen stil mwen? Gason ak gason pa ka renmen stil gason! Ah monchè gad jan w byen fre ou byen rèd premye moun m wè konsa wi men. Jan w poze a ou pale avè nou, ou met fason nou renmen tanperaman w. Hein frè m premye devwa e sajès li rele. Ok men eskize wi ou konnen bagay la pa bon pou nou la, ba e tankou nou te fè yon bagay yon moun nan ti jan ap chache nou fò m ta ba l kòb la, e dwe nou dwe li, kounye a la nou oblije ba l se kamyon n ap pran la pou n al pou n al Taso, gen yon lòt patnè ki ansanm avè nou, nou al Naso, misye menm m pa konn kote l prale, so mwen m pa konnen tankou si ta ban nou yon bagay m mache nan lari a. M ta ba w yon bagay. Lakay pa bon menm, nou vid la wi bro, nou vid wi. Ah yon moun nou dwe. Wi. Egal la bagay se si bon fò m gade sa m te ka fè pou nou. Wi wi. Antoulèka e fè yon lòt rèv tande, ti ray sa p ap rive sou mwen. Al jwe bòlèt. Apa nou fè yon lòt rèv. M te sonje e la te. An nou te kay la e sa k di w. M te e la nou te anfème. Fò w vire a devan. Wi, nou te anfème la tou. Nou te anfème la tou. Wi, e de m pa sonje. La m sonje detay sa yo wi. Yo di w al moute kay la. E sa yo di w. Wi, e may. E w ap fè moun pou nou. E w ap fè moun pou nou. Ey, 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 yo pa t di w nan wout la lè n nan wout la e tankou 3 zanmi n te ye. Wi. Wi. Epi mache al moute nou kay la. M sonje, deta m sonje e la, e la wi. Nan ki kay? Kay sa. Ebyen ale non, al moute nou, mache. Wi papa Bondye wi. Gade. Ebyen deplase devan m nan al moutre m ni non. Men ni, men ni. Bon pòt la ouvè epi e la. M sonje e la, m sonje e la wi. Gade misye ap pran. An sa vle di pou misye ta rete li al ouvè pòt la. Mache al moutre nou kay la. M pa sonje. Genlè pi devan, pi devan. Mache. Devan, devan. Tou mache. Mezanmi. Ey, ey, ey. Wi. Sispann fè moun pou nou. Wi. Ey, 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 w avanse oh. Wi. Nou jis dèyè ou jis devan. Pantalon m ap tonbe. W ap kouri, bon m ap tire w. Pantalon m ap tonbe. Mache. M sonje. Pi devan, pi devan. Pi devan, sa m w ap kouri konsa. Kounya e pi devan. Sa m w ap kouri konsa. Pi devan. Men twa bon zanmi. Sispann fè moun pou nou. Wi. Byen dan w. Kèt mesye, misye blaze la wi lòm chich menn. Misye blaze wi, sanble a mandyan, mwen sanble a mandyan mwen. Mwen menm, bon e ou kap fèm wap di m sanble a mandyan. M sanble a mandyan, map fòse mande ou di m sanble a mandyan, ou konnen m pou t mande. Se pè a, pè a yon mafya li ye menn. Bagay bèt papye a kèk nan bagay sa wi. E ou menm tou wi. Wè jan pè a vin di nou fon lòt rèv, ti kay sa pap rive sou li, e pa ou k lakoz. Pè a pè a sa mal pase tou. Wè pè a pè a sa mal pase. E tou wap griye. Oh, yo arive pou m wi menn. Wè, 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 e granmoun nan menm, misye pi asaman pase nou wi menn. Nou di nèg la, li se yon orijinal, nèg la di konsa, bagay sa, li tande l lontan, te renmen Money Mike, Fò pa Pè, ou konn sa k tiye m nan? Pè a di konsa. Pè a fuck. Bagay sa yo m wi menn. M veye tande menn. Pa di m ale, papa. Viv vi pa w, m ap viv vi pa mwen. Gad nan zafè w, m ap gad nan pa mwen. Kòman sa timoun? Se sa k fè m mennen w la, se pou w pa fatige w. M santi m te konn fatige wi. M wè w ti jan panse. Anfòm. Wi. Jan m di la, se pwojè yo anpil. Pwojè yo anpil. E m panse wikenn nan k ap vin la, w ap gen machin pa w. Ok? W ap gen machin pa w. E m ap ba w 2 moun avè w. M p ap kite w mache pou kò w. Ok? E gen anpil bagay ankò m panse mwen te fè pou ou. Men m pa vle mete w nan yon sans ke ou vle ekate lòt moun. Paske ou diferan de tout moun. E wè tout mesye k ap travay avè m yo? Ebyen apati de jodi y ap travay avè w tou cheri. Ok? Paske ou se fanm prefere m. Fòk m ka di w sa. M pa p ba w manti. Ou vrèman domine m cheri. Ok. Aprè sa kisa ou ta vle m fè pou ou ankò? Sa w konnen. Ou konnen m gen yon ti fanmi, so m nan baz la se vre. Bòs la ban m yon ti mwayen. Men l pa ka regle anyen. M ta renmen w ede m avèk fanmi m ki dèyè. Sa pa chay cheri. Depi jodi a menm m pral kòmanse ede yo. Ok. Chay la kòmanse ap monte cheri. Ou pral benyen pa piyann ou? Hum? Pa gen pwoblèm. M ta swete w pwason e sèlman. Bebe, la femme d'abord. Oh, men dlo, ou pa rantre avan? Cheri. Se mwen ki pou deyò wa, mwen pou pwoteje w. Ouf. Ouf. Dlo a frèt. E sa poko fini. Sa poko fini menm ditou. Paske m menase, depi m menase konsa m gentan pran kòd, men kou m la m pa ka sipòte kou a. Kou a m santi gon bagay k ap toufe mwen, k ap trangle m. Tout se misye ki koz. Tout se misye ki koz. Si w te wè m, sa w ta di? Monchè, e ou fè dil la vre, dil lajan an fèt, sa w ta fè, ou ta di m pran ti patisipasyon sa, pa pale koze a. Ou fin fè m ap pran kou, bandi pran m, ou di m w ap ban m tè, w ap ban m kabrit, w ap ban m sesi, w ap ban m sela, ou pa ban mwen yo, tandiske m konnen dil la nan men w, m kanpe, m ap deziste, m ap pran kou, m pa di anyen. E m konnen l nan men w, m ta vann ou, m pa vann ou. Poukisa w fè m sa? E pa mechanste w fè m? Se yon krim ou fè m. Wi, se yon krim ou fè m. Kounye a, mwen m al chèche ti revanj. Kisa pou m ta di? Kekekekekekekekeke. Koudèn yo mande mal. Mal koudèn sa mande. Pral ponn la. Lòt semèn la. M ta manje yon ti ze koudèn pou m ta bay kò a yon ti fòs. Ouf, m pa ka sipòte non. Se yon ti kouche pou m al fè. Ya m pa wè zago loray. Ou wè se sa k fè pa gen zanmi. M al ka yon bòkò. Ou wè m pa bon. Ou wè m pa bon, ou wè m pran nan pyèj la. Sa sa w ta fè, w ta pot ti remèd ban mwen. Ou ta pot ti remèd ban mwen pou m pase sou kò a. Li pa vin wè m. M pa konprann sa k fè misye pa vin kote m nan. Genlè se pou kout bokit yo m te ba li a. Se pou kout bokit yo m te ba li a, m te goumen avè l. Bon ou kwè se revanj li t al chache? Li t al chache ti revanj. M pa panse se. Fò m kontwole m byen, fò m kontwole m byen pou m konnen si se pa yon nonm misye voye sou mwen, si se pa yon nonm misye voye sou mwen pou vin bay mwen nan kou a. Fò m chache sa. Si se nonm misye ta voye sou mwen, sa manchèt m pa bay pran non. Bon tout moun konnen pè kolonbyen pa janm pè chay, Nèg sa pa janm pè chay, m pa janm pè moun. Kèlkeswa moun ou ye a, mwen m pa pè w. M pa pè w pou m antre sou ou. Depi se nonm misye ta voye sou mwen, sou mwen, sa manchèt m ap al pran misye san pale, m p ap mande kont. M ap al soti ka yon lòt konatè pou konatè a di m sa k ap pase a. Nèg yo ranse mesye. Pou on di l rive jis la. Kèt! Enben jan m wè a la. Sa m ta di, bòs la cho oubyen nou tout ki cho? Kèt! Gade estrateji mesye, gade estrateji. Kou mafya pase tout wout sa, gade chema. Boule m bagay sa pa fasil. Pye l kase. Humm! Bòs ki dèyè l la fann tèt li. Ya! Kèt, m ta renmen konnen èske Sherley li menm se pa may nou li vin bat tou pou l fè sa l gen pou l fè a? Viv vi pa w, m ap viv vi pa mwen. Gad nan zafè w, m ap gad nan pa mwen. Viv vi pa w, m ap viv vi pa mwen. Gad nan zafè w, m ap gad nan pa mwen. Rete, rete, nou sou mwen tankou. Diego! My God! Travay pou n bay lakay nou yon bèl imaj. Ti veye m ak pyè m kote m mache. Nou pou lè m kontan ni lè m fache. Sou do m tout jounen n ap kòmante. Plede pale mal n ap fè kòve. Viv vi pa w m ap viv vi pa mwen. Gad nan zafè w m ap gad nan pa mwen. Viv vi pa w m ap viv vi pa mwen. Oh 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 shit! Gade trayizon, gade trayizon. Kèt mesye. Èske kounya m pa ta ka konprann kisa k vle diskite antre nou? M ka konprann. M ka konprann wi kisa k ap travèse Sherley. Li trayi dezyèm bòs tiye premye bòs lan. Kèt! Bagay la mande yon lòt refleksyon. Mwen kòmanse ekate m la. M panse ou te ka chwazi lòt medam yo se mwen yo pi hat pase. Pa gen sa pou di m. M ap di w sa yon dènye fwa, kòm m te di nou deja, m ap fè w al akonpli misyon sa pou mwen. M pa vle w damou. Ou konn sa k ka rive si w damou? petèt yon fwa. Ou ok, bebe? Yes, ok. Kafe Kreyòl Magazine number one. Lemond antye nou konekte san danje, non. Pwomo mizik ayisyen.